nan pote boure. Li tou di w, si yon moun Etazini lonmen non m, lonmen non l wi, pou yo ta fè l menas, se lè sa l konn kisa l ap fè. Apre sa, pa sa, pa sa l p ap menm okipe l. Ou menm grenn ou toujou plen, ou pa bezwen konn anyen. Nèg sòt se konsa. Kounye a w ap vini yon pakèt moun toujou atake w, ban m tou di w sa enbesil nèg sòt. Menm lè ou te gen rezon a 100 pou 100. Depi se ou yo toujou ap atake enbesil otomatikman ou vin tounen dyare a ou vin tounen fatra vomisman chyen an se ou li ye. Wap fout viv nan gran peyi gad sa w pa konnen. Depi Ou se moun ki nan travay la. Tout moun toujou gen pwoblèm avè w, menm lè yo te moutre w kijan pou fè travay la, ebyen ou wè tout moun ap fè l wrong, ou menm w ap fè l dwat, tout moun ap fè l pa bon, ou menm w ap fè l bon, se paske jan yo te moutre w la se li k pa t bon. Sa w wè tout moun ap fè a se li k bon. Sa rele sistèm, enbesil, fatra sal, vomisman chyen, gad sa w pa konnen. Kounye a pou w rete pou di depi w fèt tout moun toujou ap anmerde w, sa w te ye pou tout moun toujou te toujou ap anmerde w la? Pi gwo reyisit ou, pi gwo pwofesyon ou genyen, m konn se masisi sal ou ye, se lang ou abitye mete nan tou bounda pou ap manje kaka. Poukisa pou moun ta va ap anmerde w la? Ou pa wè se ou k ap mache anmerde moun nan? Chak fwa ou foure lang ou nan tou dèyè moun kaka sòti. E sa k pase, se pa moun ki toujou ap anmerde w vye bagay. Kounye a w parèt a figi w plen grès ou dèyè azil. An nou wè, keloke mete petisyon an deyò, n ap bay li nan DHS, n ap bay li nan kominote LGBT a, se pou yo flanke w deyò tout kote. Ann vanse, ann tande malpwòpte a k ap di tenten nan figi moun. Poko janm gen dosye de meurtre sou mwen. Ebyen ou pral gen dcpj jwèt pou ou. Te gon ti jèn ki te mouri an Ayiti, papa kochon yo rele Kendji a te di konsa se li k tiye l. Li te monte sou rezo a li te kanpe fout dosye meurtre la sou li pou nou paske n gen evidans. M poko janm gen dosye asasina sou mwen. M poko janm gen dosye de vyòl sou mwen. Mwen fè tout sa sosyete a man. Mag Music nou salyew Mag gon mizik ki lage sou paj li al abòne ansanm avèk li sou YouTube sou Facebook sou TikTok tout kote ann avanse moun eklere yo. Mande pou mwen kapab siviv nan yon peyi difisil, nan yon peyi ki gen. Malpwòpte sal la kite yon peyi difisil. On peyi kote tout moun ap kouri pou li paske on bann gang parèy li enpeche moun viv, olye l rive nan peyi moun nan pou l fèmen kò l nan on kwen, vye bagay vomisman chyen an chita l ap plede anmerde tout moun, tout moun vini yo fatige ansanm avèk li, yo pa konn kisa pou yo fè, li kraze maryaj moun, depi w wè ou pa kanpe nan menm kan ansanm avèk li, li mete dosye, depi w pa ba l piblisite, sa w tande a la soti pou l kraze biznis ou, kounye a l ap vin di w l sot nan peyi difisil. Lè w sot nan peyi difisil, se menm jan ansanm avèk tout lòt yo fè wi. Ou fè menm jan ansanm avèk tout sitwayen pezib jounen jodi a nan moman an ki gen pwoblèm sa. E fout ou menm wi malpwòpte sal ki fè Trump prezidan. E fout ou menm wi. Paske moun yo vini yo panse se masisi ki fè sa. Tout moun vini yo gen pwoblèm a masisi, hein, menm moun ki pa renmen Trump mete l sou pouvwa. Ou menm ki fè sa wi malpwòpte ki rann lavi ayisyen difisil wi. Moun ki di m pa joure yo, m konn se te fout pou joure n te pran Kendji. M konn se pou malpwòpte sa n te mete l sou moun. M konn se fout nou menm ki toujou anba l. E pou joure n te fout pran n wi, lè m pale ansanm avèk li, m pale byen avè l, li pa fout konprann non. E nou k fè l sa, e fout joure a n te renmen, se ansanm avèk joure a pou m klase chawony santi a pou m mete l, pou m moutre l tout malpwòpte l konnen yo, m konnen yo tou, but the difference is, I can speak, I know how to speak. Je sais comment parler. Je sais comment me comporter en public. Je sais comment parler aux gens. Je peux former les gens. Mais quand je suis avec des personnes, malheureusement, quand il y a des animaux autour de moi, je dois faire en sorte qu'ils me comprennent. Et la seule façon de parler avec Kenley Jérôme, ou du moins Uncle Kenji, c'est de me mettre à son niveau. Se pou m antre, se pou m antre anndan fòl manman chawony santi a pou m pale avè l. Men sa k rele fanm eklere a. Je peux prendre la forme du vase. Mwen menm, e konsa m ye. Anndan vaz la m ka pran. Se sa k rele fanm eklere a. Defi m ba li pou l fè menm jan ansanm avè m. Malpwòpte. Asasina. M ale nan preskolè, m ale lekòl primè. L ale nan preskolè, l ale nan ekòl primè. Epi ban m tou di w sa, w gen de mo w ap di w pa konnen yo, ban m fout moutre w kòman w pwononse yo. Si e te pou te di vye malpwòpte w ta konnen yo. Yo pa di only fun. Yo di only fan. Only fan. N ap toujou gen aksan, se nòmal. Paske peyi n se Ayiti. Nou pale kreyòl. Men only fun. Enbesil al nan ISL. Al fout fòme tèt ou. Lè sa wa gen bagay pou fè. Ou di mwens rantre nan yon latrin. Kòmanse manje malpwòpte, manje kaka. Sispann anmède moun sou rezo a. Se sa n mande w. Ret nan twou w. De mo w pa ka di. E yo m gentan retni. Only fan, only fan, epi sitotèk. Oh Letènèl! Men sa chawony lan pa ka di a wi sitotèk. M ale lekòl segondè, m ale lekòl inivèsitè. Talè kite m mande ekskiz ansanm avèk tout fanmi m, ansanm avèk tout moun eklere k ap gade m, men manman m te toujou moutre m pou m pa janm fè bak devan okenn malpwòpte. Manman m te toujou moutre m il faut sage avec les sages, enragé avec les enragés. Se sa paran m te moutre m e se sa k fè jounen jodi a, se sèl malpwòpte sa ki pou ta fè nou wè ki eta li n ye, paske tout moun gon ti kochon anndan yo, men yon sèl bagay, lè w an sosyete, ou konn kijan pou w konpòte w. Malpwòpte sa li menm, lefètke tout moun konn sa, yo konn lè yo an sosyete gen bagay yo pa dwe fè, anvan l pale l vin di malpwòpte, l vin di betiz, paske nan inivèsite a, se sèl li menm ki te diplome ladan l. Te janm te gen inivèsite? M konn nou tout nou fèt, de premye mo n di se betiz nou di. Kot sa w t ap fè la a? Pou wè pèp ayisyen te mete w sou moun pou te panse se sèl ou menm ki gen diplòm nan la a? Vye bagay vomisman chyen. Ou panse se sèl ou ki te ka fè sa? Ann tande malpwòpte a k ap ranje azil. Ranje kò w wi pou al siyen lèt ke l oke a. Djouli avanse. Diacha avanse. Chak grenn moun siyen l epi pataje l sou paj ou. N a fout lage ice nan bounda malpwòpte sa. Kote yo pral lage l la an Afrik? Ann parye y ap fout kouri dèyè l nan jeng lan. Menm kochon yo pap vle wè l. Paske, gade, fenomèn sa l poko egziste. Nou pa konn kot sa a pase. Li vin, gade l vin pantan nan kominote a. S on wont wi pou kominote ayisyèn nan. Jamè si malpwòpte a te yon Afriken petèt, li ta pi bon pou nou. Pou sa la a, se nou menm Ayisyen, mezanmi jan Ayisyen mon Dieu, se moun yo ke premye pèp nwa ki te vin endepandan, moun ki respekte moun, pou sa la, vye bagay sa pou se nan kominote pam nan l soti, gade yon derespektan mesye. Ekskize m ak tout moun santi bon kap gade m ki pat konn ti pati sa nan mwen menm, men ki te pandan 5 an ou pat janm wè l, se paske potko janm jwenn yon moun ki te foure lang ni nan tou dèyè m. So uncle Kendji, kochon mawon k rele Kendji a foure lang ni nan tou bounda m mezanmi se dyare k soti ladann, lap reziye lap fout bwè l bay. Mwen travay nan peyi Dayiti. Mwen toujou ede moun jan m kapab. Mwen fè respè m. Eyy Ti John li di sa vre, Eskel konn definisyon respè? Gade yon koze. E paske m pa vle pase malpwòpte l konn di yo, paske jodi a se mwen k ap di malpwòpte. Jodi a e mwen k ap di chawony, paske fò m fin avè l yn fwa pou tout. Epi pou m pa janm desann nan labou santi sa m al benyen ankò. Oh, respè? C'est quoi le respect pour toi? What do you know about respect? Rete! Pou mesye a pa pè l pa krent li site moun non respè nan dyòl li, nan bèk li. Ann tande papa kaka a k ap vomi sou rezo a. Men ni wi, ki bezwen, i bezwen azil. Oh wi, bandi ap kouri dèyè l. Oh oh. Gade yon koze. Sa rele lejitim defans. E defann n ap defann tèt nou la wi. Ou soti ou kanpe an mèt Ayiti. Oh oh. Rete. E defann n ap defann tèt nou wi. Ranpli nòm sosyete a pou mwen kapab s on moun ki te entegre m nan sosyete a. Gade yon koze mezanmi ala de tèt zoranj. Men malpwòpte a di l, hein? Li ranpli tout sa k bon nan sosyete a. An! Tout vomisman chyen sa yo ap lage a, tout vomi w ap vomi sou rezo a la a, pou ou la a, se ranpli w t ap ranpli m nan sosyete a. Rete! Kote n pran la a? Ou wè li? Ou wè de malpwòpte? Lè w pran mikwo w lage nan men yon moun, en! Ou pran telefòn ou lage nan men yon moun ke telefòn nan pi entelijan pase l. Men papa kaka a jwenn mwayen men l di moun li te ranpli tout règ, li te yon moun ki respekte nan sosyete a. Ou tande? Règ, li te yon moun ki respekte nan sosyete a. Ou tande, ou tande de tèt zoranj? Ou tande de koze, moun mwen yo? Ou tande de koze? Pa bliye ou menm, si w bezwen vin Kanada, ou pa t fè krim Etazini, ou pa t anmède bounda moun. Si ice ta lage nan kò w, ou dimwens ou pa vle yo gentan lage nan kò w, ou ta renmen rive Kanada, ou bezwen yon konpayi ki pou evalye dosye w, ki pou ede w rantre Kanada, li pa lòt ke No Jòch Immigration. Make nimewo telefòn nan, 514 750 28 28. Ou bezwen vin fè azil, whatever, y ap gade dosye w, y ap ede w. Men fòk ou pa t anmède moun tankou papa kochon sa a, non. Fòk ou pa bat bounda w, non. Paske Kanada pa aksepte vye bagay sa. Tout masisi k gen o Kanada, mwen menm mwen di nou sa, m travay avèk masisi madivin yo. M poko janm konnen m gen pwoblèm avèk youn non. Yo pa janm anmède m non. Jan w wè m s on moun ki pezib la mwen menm mwen respekte m. M respekte tèt mwen. M pa anmède moun. Paske mwen konnen lè w respekte moun nan sosyete a, ou jwenn respè an retou. Chawony sa, ou pa janm di ke ou pap pale nan afè l. Ou pap di anyen pou l pa ouvè bèk santi l la. Paske li panse l se wa. Moun sòt se konsa yo ye. Yo pa gen limit. Men omwen, fò n di otan, fò n di ase. Ann tande vye bagay la, hein, k ap ranje kò l pou azil. M di w sa wi. Rele DHS. Rele ice, fout lage ice nan bounda l. Ice la pou tout moun ki se yon ensèk nwizib, on eleman jenan, on koli anbarasan. Se te dyòb ice sa. Li pa la pou ti malere pezib. Li pa la pou moun y ap di ki fè domestik teworis epi k pa vre. Se Trump ki vire bagay la. Ice te toujou la. So ou gen le devoir jodi a, si w santi se yon vye bagay, se yon koli anbarasan li ye, ou santi l twòp pou sosyete a, fout lage ice nan bounda l. Rele Kenley Jérôme, mwen se yon Ayisyen, oryantasyon mwen se omoseksyèl. Mwen grandi ann Ayiti, mwen fèt Pò. Alò men ni, men diplòm inivèsitè li a. Men sa k fè pèp ayisyen lage nan bounda masisi. Yo panse se masisi k ba l lejitimite pou l ap rantre nan 50, nan 5 mèt 50 tout moun, l ap anmède tout moun, l ap di tout bagay, li kache dèyè do masisi pou l fè sa l vle. Chawony santi malpwòpte e pa masisi k fè w sa. Se paske lè w t ap leve paran w pa t met brid nan tèt ou. Ou di mwens yo te ba ou l, ou te vle fè wout pa w poukont ou. Kounye a ou vin tounen yon vye bagay, ou vin tounen yon chyen anraje nan sosyete a, kote menm latrin rejte w. E pa masisi k fè w nan eta sa. Gen twòp bon masisi pou ta vin kache dèyè masisi. Tout masisi yo flanke malpwòpte sa deyò nan kominote nou an. Flanke l deyò. Port-au-Prince, dans la capitale d'Haïti. Pour des raisons d'insécurité, mwen te kite Ayiti, mwen te kite Port-au-Prince, m al viv Jakmèl. Lè mwen an difikilte, paske moun nan lokalite Jakmèl te konn ap entimide mwen, te konn ap fè m viv lanfè, mwen te deside. Gad on tèt zoranj. Malpwòpte sa tout kote l pase y ap kouri dèyè l. Ou pa fout wè e sitotèk la vrèman pou manman w te genyen? Mwen menm m di nou sa deja, m o Kanada m poko janm jwenn on menas non. Ou pa fout wè se ou menm ki pwoblèm nan? Tout kote depi tout kote w pase tout moun leve kont ou, ou pat merite pou te nan mond lan. Se sa sa montre. Se ou menm ki pou fout mete brid nan tèt ou, korije tèt ou, al resikle, al refòme tèt ou. Tout kote fatra a pase, men Jakmèl wi y ap kouri dèyè l wi, o e pa li k janm gen pwoblèm a moun, se moun ki toujou gen pwoblèm ansanm avè l. Sa moun gen yo gen pwoblèm ansanm avè w, valè bagay moun gen pou regle. Imajine w fout fè m fè live, jodi a la a m sou katriyèm jou live mwen wi. Twazyèm jou pou li, m kòmanse depi lendi wi. Kote m konn nan fè epav konsa sou rezo a? Kote m konn fè bagay sa? Sa li yo tèlman anmerde dèyè m. Anvan w pale m pa nan kont ansanm avè w, fòk ou site non m. M oblije pran konje pou ou wi. Pou m ka moutre w nan syans ou diplome a, li pa t janm te diplòm non. Se fatra, se malpwòpte sèlman w ap fè wi. Kite Ayiti pou plis sekirite. E malgre tou, on pakèt asayan kontinye ap swiv mwen e kontinye ap nwi lavi m. Mwen rive Sendomeng. Enben, pandan w tande l di w on pakèt asayan ap swiv li, men kijan yo asayan. Men kijan yo asayan. Pandan w tande l ap di asayan. Kote l rete Canada. Voye bon non keloke pou mwen. Keloke Simba. Voye bon non l pou mwen. On ameriken wi. Depi Lèzetazini m kapab adrese m o Canada e y ap fout ou sanksyon ke w merite. Paske toi, entre toi et moi chérie, ou konnen trè byen ke se ilegal. Sa ki legal la? Papa kaka sa ki legal la? Ou vin avèk yon abiman wouj grena sou. An paske m vin avèk abiman wouj grena li ilegal? Demi nwa, demi krèm, demi wouj grena. An li ilegal? Ekri m, voye bon non li. M konnen pou ou m pran dèy. E pou ou m gentan pran dèy wi papa kaka. Abiman ou wè sa, abiman sa w wè la, se abiman pou m bay dyab mwen manje, dyab mwen nan lari. M konn poukisa m mete l. E pou sa m mete l menm? An sa ilegal, w ap menase m? W ap menase sitwayen ameriken, w ap menase sitwayen kanadyen, w ap mande, w ap mande kote yo rete, epi w di tout kote w pase, y ap atake w. Tankou lè w fin fè sa tout moun ta pral gade w. Hein? An? Meng. Sa pa sispann ke yo kontinye omofòb. Tout moun konnen ke la ras nwa, kominote ayisyèn nan, se yon kominote ki repite pou omofobi. Kominote. Gade yon koze, malpwòpte a atake tout moun kounye a l ap vin di tout moun omofòb. Bon yo omofòb epi yo anba paj ou tout jounen. Bon yo omofòb epi se yo menm ki mete w sou moun. Kounye a tout sa k ap swiv ou yo tout se masisi? Tout sa k ap swiv ou yo? Gade yon koze! Depi kilè Ayisyen te omofòb? Depi kilè? Malpwòpte a tèlman di tenten ansanm avèk bèk li kounye a l rive yon kote li pa konn sa pou l di ankò. Depi kilè? E menm lè n te omofòb, si w ka chwazi ou menm ou masisi, ou ka chwazi mete lang ou nan twou bounda moun. Hein? Nou menm, moun ki vle omofòb yo, se dwa yo genyen wi, se dwa yo pou yo di yo pa renmen masisi wi, se fout dwa yo wi, e sèl ou k gen dwa? Ou gen dwa ou menm, depi yon moun pa vle kolabore ansanm avè w pou di l masisi, epi lòt la li menm li pa gen dwa, ebyen pa gen demokrasi ankò? Oh la race noire se yon ras ki omofòb. Enben, gade, grapyay la konprann pou l ap desann tout moun wi, l ap desann ayisyen vòlè kochon, men met ti kochon an sou ekran an pou nou, pou moun ki pa konnen l. Oh la race noire se yon ras ki omofòb. Kounye a pou li la, li panse e blan li ye la. Wouyy! Li se yon kochon etranje. Kounye a l ap di w la race noire se yon la race ki omofòb. Kounye a pou li la yon blan li ye la. Sa twò piti l leve yon bon maten li di w ah! Sa twò piti l di w se yon blan li ye wi. Antouka m mete yon bèl blan avèk yon bèl nen k ap rele hon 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 hon. Ma di m wè dyòl li k ap raboure kaka. Ayisyèn nan trè omofòb, a savwa ke yo pa vle wè moun ki genyen oryantasyon seksyèl diferan de yo menm. Pandan. N ap fè l fèmen dyòl santi l la ansanm avèk pawòl sa. N ap fè l fèmen bèk li ansanm avèk bagay sa. E pa t fout avèk masisi moun te gen pwoblèm. E pa fout a madivin yo gen pwoblèm. Yo gen pwoblèm ansanm avèk ou menm kòm kochon sal ki pa konn kote pou foure bèk ou ki nan tout moun. Se fout avè w nou gen pwoblèm. Ou menm menm. E pa pwoblèm masisi k ap regle la. Se ou menm ki fè kominote LGBT a viktim. Se ou menm ki fè pou pèp ayisyen vin pa konn kote yo ye. Yo vin di genlè se masisi a ki fè w nan eta sa. Jiskaske Pasa Pasa vin avèk yon mouvman. Paske l pa konprann. Se pa tout fwa gen moun ki ka fè dekantasyon an. ki ka fè diferansyasyon an. Pou konnen menm lè ou te yon moun ki pa t masisi, gade, sa w ye a se sa w t ap toujou ye. Kounye a, lefètke ou konnen, yo toujou ap senpatize pou masisi paske se pa yon bagay kòmsi nan mond lan yo vle aksepte paske li bizarre, fò n kapab di se bizarre, hein, men lè w eklere ou pa rantre nan bagay sa. So kounye a la menm, ki sa k pase w ap bat pou w rantre dèyè l non cheri. Lin p ap kite w rantre dèyè l. E pa kesyon masisi k ap jere la. Se kesyon, gade, yon grenn sitotèk ki vin anmerde moun la. M regrèt m pa t konn madanm sa, m te fout fè l pran 10 grenn sitotèk. Epi m te kenbe l pou l rete byen. E m di l, e mwen k fout di l. Epi si w bezwen rele gouvèneman du Canada pou pote l plent pou youn nan sitwayèn li yo, gade, m ap depoze adrès mwen nan depatman ice pou ou, degaje w leve al pran l, mache al pran l. E mwen an Ayiti, pwòp Ayisyen ke mwen byen ansanm avèk yo fè tantativ pou yo etenn lavi m nan Sendomeng. E mwen gen prèv de sa. Pa de. Non! Se yon ti malere ki mande w èd. Epi w gentan mande l pou w foule tou bounda l. Li fache, epi l fout kenbe w. Kote video a? Li fout kenbe w l plen w a chaplèt. Li kenbe w l fout sèvi ansanm avè w paske w pa respekte mo w. Si w te eklere, si w te santi bon, ou t ap konnen. Kèt m pa vle pèdi sa m ap gade a. Lè w fini m a moutre n paske m pa vle pèdi sa m ap gade a. Ou t ap konnen. On ne fait jamais une promesse qu'on ne peut pas tenir. Lè w fè yon pwomès, ou sipoze fout kenbe pwomès ou. Hein? E pou sa yo te fout plen w anba chaplèt. Yo kraze bèk ou. Yo te manke w. Humm! 3 kout sou. Men, men malpwòpte, lè sa l te nwè. M ap pale. L ap pale de kominote nwa, lè, men se, li te gen, an, li te gen rezon, wi. Ah, li te gen rezon, lè sa l te nwa, a pa, e men l te nwa vre Ti John. A pa l te nwa? Oh, e sa k fè l di la kominote nwa s on kominote ki omofòb la? Enben, jodi a l pa nan kominote nwa ankò, Ti John. Apa l pase krèm, kiyès li pase la a? Manman Dani èske w la? Ki krèm li do pase la a? Ki sa, ki krèm menm ki voye l konsa? Ap gade l sou ekran an. Lè sa l te nwa wi, Ti John. Oh oh! Meni. Blonde lay li pase, nou dim blonde lay, nou dim byen blan, m pa konnen, m pa konnen. Nou dim blonde light, nou dim byen blan, m se moun gade m ap bakòp tout machann krèm mwen yo. Tout moun la pou manje, tout moun ap vann krèm. M voye yon gwo kout chapo pou tout medam mwen yo. Kontinye fè biznis. Nou pa la pou n kraze biznis pyès moun. Nou gade, bò isi a nou vin bwè lèt, nou pa vin konte bèf, nou pa rantre nan zafè moun. Tout medam yo degaje nou pou n vann krèm. Men yon sèl bagay nou ta renmen konn, ki krèm ki voye l blan la? Li te nwa wi. Kounye a l ap pale kominote nwa a mal, li pa fè pati de nou ankò Ti John. Li kite kominote a. Men lè w ap gade la, li te nwa vre wi. Ebyen kounye a l blan, li blan oke. Ebyen oke, oke. Kounye a, ebyen ale, ale nèt paske nou menm nan kominote ayisyèn nan, nou vomi w malpwòpte, nou pa bezwen w ankò. Gade yon bèl ti nen l genyen, l gen li, ou gen rezon pral pale nen m plat la. Ou pral pale nen m mal wi, di m gwo nen paske sa k nan figi w la la m pa ta ka genyen l. Oh, gade nen w. Gade nen w, gade bouch ou, gade zòrèy ou. Oh! Se kèlke choz, hein? Se kèlke choz, se kèlke choz. L ap chèche. Sitou, mwen kite peyi a, mwen. Ann kontinye tande. Vin tonbe Meksiko. Malgre sa, sa pa. Ti John e pa vre. Li sot Ayiti, non, li sot Pòtoprens, pa vre? L al Jakmèl, li sot Jakmèl, l al an Repiblik Dominikèn, li sot an Repiblik Dominikèn, l al Meksiko, Chak kote l rive, yo kouri dèyè dyòl santi a, epi l pa wè se nan li pwoblèm nan ye toujou. Gad on koze, tande Letènèl, tande, tande. Non men, li malad. Non, tande Letènèl. Se tout wout sa papa kaka a fè. M pa konn sa non, li gen rezon rayi m nan. Li gen rezon rayi nou an. Humm? De l annik rete, li annik tonbe joure Ani. Oh, si Ani yon kote l pa t ap la, kòman l ta fè la? Hey! Ala kana prele papa! Kounye a la l pran ni, gade yon, gade yon koze mesye, gad travay pèp ayisyen avè m ki pran yon malpwòpte k al mete sou moun epi men kounye a la, men kounye a la l panse l anlè, tande! Tande Letènèl, tande, tande, koulèv la fin jwenn dlo, l bwè dlo, kounye a l men l mande san! Li mande san! Gade, gade, gade betiz! M sonje m gen granmoun mwen ki te konn di gade betiz pou yon nonm mwen, kòm se yon fanm mwen, gade betiz pou yon fanm mwen, tande Letènèl. Rete! Dèyè azil li ye moun mwen. Pa bliye n ap tann petisyon. Keloke! Avanse! Fè petisyon an. DHS pou n rele, n ap ekri DHS, n ap ekri kominote LGBT a, n ap fè yo konnen ke mwen menm o Kanada, gade m nan, m o Kanada m nan ban dèyè a, pa enkyete w. M konn tout gwo moun yo. M nan tout reyinyon. Fò m ta moutre nou ti foto wi. Fò m moutre nou ti foto fanm nan wi. Kote l pale, cheri vin chèche foto m nan reyinyon yo pou mwen. Foto yo pou mwen. Hein? Hein? Ayayay mwen. Mwen menm m nan ban dèyè a nan Kanada pou kont mwen m ap jere sa. M ap jere l. Pa enkyete w. Jounen jodi a se pou l rantre nan treno l. Se pou l, gade, e pou l al refè. Malpwòpte yo rele Kendji a merite pou l refòmate. Nou sonje lontan gwo òdinatè IBM ki te genyen yo, lè y ap pale yo pral refòmate yo. Gade, malpwòpte sa merite pou l refòmate. Pou nou aksepte l ankò nan kominote ayisyèn nan. La nou pa bezwen, nou vomi l. Nou pa bezwen n ankò. Kounye a la l bezwen azil. Gade, avan pou l ta parèt. Kounye a, papa malpwòpte, lè w fè yon azil, kite m tou di w sa. E ou menm wi ki fè sa. Ou menm ki lage kominote a nan sa wi. Lè w fè yon azil kounye a, avan yo resevwa azil la, yo gade pou wè si l resevab. On lòt moman yo di w li irresevab, ou pa gon kenn sijè. Dayè ou pral gen 3 zan nan peyi a ou potko janm fè azil kounye a. Ah! Kounye a ou genlè panse jan w enbesil la, e konsa jij yo enbesil? Ala kana prele papa. Peche ke Ayisyen sa yo te vle pran lavi mwen nan Mexico. Ou tande Mwen vin zen? kite Mexico. Nou tande? Tout kote malpwòpte a pase yo vle pran lavi l wi. Li pa janm pran konsyans de tèt li pou l wè se li k son koli anbarasan, se li k son eleman jenan, se li k son malpwòpte, se li menm ki son vye grenn sitotèk vin lage nou nan kouri la. Li pa wè sa non. Li pa wè se li k merite refòmate tèt li non. Ala mizè! Mwen m pito deal avèk 10 moun eklere pase m deal ansanm avèk enbesil. E vre wi. M santi. M santi. M santi. M santi. M santi. M santi. Fò n konn kijan pou n reponn masisi sal, yon masisi malelve. An nou wè nou menm fout tapote, pataje, fè m wè nou la. Moun santi bon yo, si n renmen bon bagay vre, nou renmen bagay santi bon, yon fanm eklere k ap fout klase yon masisi, fout pataje live la, tonnerre! Avanse! Good life! Gade, lage l nan tout gwoup. Malpwòpte a bezwen azil mwen m bezwen nou pou nou gentan fè lèt nou rele chak moun. M pral m gen pou m poste nimewo ice. Lè w rele ice ou pa ta fon ide? Lè w rele ice yo janti. Yo di w how may I help you? Yo di w ki stati moun nan. Yo mande w ki lè l rantre. Yo di w ap nou moun ki pa konn non l li rele Kenley Jerome. Ki kote l ap viv nan New York? Pou moun ki pat konnen yo, Kenley Jerome New York lap viv. An nou wè, pataje live yo. Ay, jodi a se mwen koko m plen devan m. E sa yo l konn di, se mwen. Fanm gwo koko a e mwen. sa yo k fè fyète l, depi m ap pale avèk on masisi, fò m ka mete m nan nivo masisi a. Pataje tapote pou mwen. Antre Ozetazini. Depi lè mwen rive Ozetazini Damerik, gen yon gwoup de Ayisyen ki te fè tantativ pou fè petisyon kont mwen. Se pa mwen ki move a, men se pa. Tande, tande, Letènèl, tande, tande, tande de malpwòpte, nèg la chita l fout bay tout palmarès kote yo manke fè fyèl li. Tèlman l ap bat bounda l, kounye a l di w se pa li menm. Depi nan Pòtoprens yo kòmanse fè fyèl malpwòpte a, hein, pase nan Jakmèl, ale an Repiblik Dominikèn, rantre Meksik, rantre Etazini. Pou vye bagay la poko janm rann li kont ke se li menm ki deranje lasosyete toujou, gad on koze. Poukisa mwen menm m pa gen pwoblèm ansanm avèk moun konsa? Poukisa m pa janm gen pwoblèm a moun? Moun pa janm fè kò pou yo bat mwen. Of course moun gen pwoblèm avè m poutèt opinyon politik mwen, paske Ayisyen pa dakò si jamè jodi a yo wè syèl la ble ou menm pou di non, syèl la wouj. E m admèt ansanm avèk yo, li se yon pwoblèm edikasyon. Mwen menm Lynn, m pa gen pwoblèm avèk masisi sal la pou oryantasyon seksyèl li non. M gen pwoblèm avè l paske li se yon vonvon. Nou konn vonvon? Ti bèt ki nan tout fatra yo, von, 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 von. Tapote, pataje pou mwen tonnèrr. Epi itilize Sendwave pou n voye lajan an Ayiti, pou n voye lajan Meksik, pou n voye lajan.